Yon bonjou espesyal a ou menm ki pral gade videyo sa. Se yon plezi pou nou antre lakay ou jodi an, pou nou pote yon videyo pou ou. Nan videyo jodi an, nou pral pale ou de yon relijyon. E relijyon ke nou pral pale ou de li an, se lendouyism. Men avan ke nou antre nan videyo a, n ap mande w pou abòne ansanm avèk chanèl lan si w potko fè sa, e peze kloch notifikasyon yon fason pou pa rate okenn videyo nan videyo ke nou genyen pou nou poste sou chanèl lan. Ann pati pou videyo a. Lendouyism se relijyon ki pli ansyen nan mond lan. Relijyon ki pi ansyen, e se yon relijyon ki pran nesans nan ane 2500 avan Jezi Kris. Nou pral wè ansanm kòman relijyon sa yo konsevwa Dye, kòman yo konsevwa linivè, kòman yo konsevwa lòm e kòman yo konsevwa lavi. Relijyon sa, yo pa kwè nan Bondye ki egziste an. Pou yo menm, pa gen yon Bondye ki egziste. E yo menm yo kwè dan dè divinite, e se sa ke yo konnen kòm dye pa yo, yo itilize de pèsonaj ki te gen de tan depi ke yo t ap fonksyone e ki vin pa la ankò, mentnan ke yo konsidere moun sa yo kòm Bondye yo. Pou yo menm, kòman ke yo konsevwa linivè? Ebyen, yo gen yon divinite ke yo konsevwa, ke se li menm ke yo bay pi grad, pi gwo grad la. Selon yo menm, yo di se li menm ki kreye linivè. Ebyen, divinite sa li rele Brahman. Ok, li rele Brahman, se li menm yo konsidere ki kreye lemond, linivè. Pou yo menm, kòman ke yo konsevwa lòm? Pou yo menm, lòm se yon èt san valè. Devan zye yo menm, lòm pa vo anyen. Nou kapab konprann lòske n ap li nan Labib ki enpòtans ke Bondye li bay lòm lòske l t ap kreye lòm. Ebyen, li te itilize lamatyè pou l te kreye lòm e bay lòm anpil enpòtans. Ebyen, pou yo menm, lòm pa genyen enpòtans. Kòman yo konsevwa lavi? Ebyen, yo di pou yo menm, lòske lamò siveni, moun nan li pa mouri vrèman. Ebyen, yo di moun nan li kite vi tèrès lan e pou li al reviv yon lòt kote. Selon sa ke moun sa li menm li te fè, n ap raple w ke yo kwè nan reyenkanasyon. Reyenkanasyon an, se pase de yon etap a yon lòt etap. Ebyen, yo di selon sa ke moun sa te fè, moun sa te fè de bagay ki bon, yo pale de karma. Karma, se lòske yon moun ou kit ou te fè byen, l ap tounen jwenn ou an byen, e kit ou te fè mal tou, l ap tounen jwenn ou an mal. Se sa ke yo menm yo mete nan tèt yo. E yo kwè ke lòske lòm nan li mouri, ebyen li pral reviv ankò. Li pral retounen sou yon lòt fòm pou l reviv ankò. Se konsa yo konsevwa Dye, yo konsevwa linivè, yo konsevwa lavi. Alò, jan de relijyon sa yo, èske l bon pou n pratike yo? Hein? Si w gen yon relijyon ke w t ap pratike, ou t ap renmen pratike, deja nou pale de islam, nou pale de boudisme, e mentnan nou pale w de lendouyisme. Nan 3 relijyon sa yo, si w t ap chwazi youn pou w te fè, kiyès ladan yo ke w t ap chwazi? Kite repons lan pou nou nan yon kòmantè. Alò, se ti videyo sa nou te pote pou ou. Si w potko abòne, e se videyo sa ke w t ap tann pou te abòne, nou swete w byenvni nan team nan. E ou menm tou ki te gentan abòne, nou swete w ankò yon lòt byenvni. Pataje videyo an pou plis moun kapab wè li. Like videyo an e kite yon kòmantè pou nou. E se sa k ap fè nou plèzi. Ciao, n ap rekwaze nan yon lòt videyo.